Koute sou radyo sa tout enfòmasyon nou dwe konnen sou jèm viris sida ak medikaman antiretwoviral ARV. Enfòmasyon sa yo se Enstiti Panos, MSPP PNLS ansanm ak lòt patnè sante li yo ki pote yo pou nou gras ak finansman PEPFAR ak USAID. Bonjou, bonswa tout moun alawonnbadè. Non pa m, m ap raple l, se Cossy Roosevelt. Mwen se jounalis ki travay sitou nan domèn enfòmasyon sou lasante. E n ap kontinye avèk seri emisyon sou enfòmasyon nou dwe konnen sou jèm sida ak ARV. Bonjou, Doktè Bilimer. Bonjou, Cossy. Bonjou, tout moun. Se yon plezi pou nou la pou yon lòt fwa. Nan nimewo sa a, jodi a, Doktè Belimer, m ta renmen ou pale anpil sou enpòtans ARV yo. Kisa ARV yo ye menm? ARV yo se yon medikaman ki la pou ede moun ki enfekte ak jèm viris sida a konbat enfeksyon an epi viv lontan an bòn sante. Donk ARV se yon sik ki vle di antiretwoviral. Depi yon moun fin fè tès depistaj VIH sida a epi yo jwenn li gen jèm viris sida a nan san l, doktè oswa enfimyè ap mande l pou l pran tousuit medikaman antiretwoviral ki gen pou ti non jwèt ARV yo. Kidonk, si m byen konprann Doktè Belimer, wòl ARV yo se detwi jèm viris sida a, pwoteje oubyen ranfòse sistèm defans kò moun ki enfekte a. Anfèt, medikaman antiretwoviral yo, premyèman, yo gen yon wòl kote yo anpeche jèm sida a miltipliye nan san moun nan. Dezyèmman, medikaman ARV yo ap detwi pifò viris sida ki nan san moun nan. L ap ranfòse sistèm iminitè ki la pou defann kò nou, sa ki pral anpeche enfeksyon opòtinis ak lòt maladi devlope. Kidonk, gras ak medikaman antiretwoviral yo, sistèm iminitè ki la pou defann nou vin ranfòse, sa ki pral anpeche moun nan rive nan faz ak stad maladi sida a. Kidonk, men gen yon fason, doktè, pou moun ki enfekte a pran medikaman pou l gen rezilta sa a? Efektivman. Donk, lè moun lan pran medikaman antiretwoviro yo chak jou, san manke youn, apre 3 pou rive 6 mwa, kantite viris sida a nan san li ap tèlman vin piti, tès laboratwa yo rele chaj viral la p ap ka wè yo. Lè sa a, nou di moun nan gen yon chaj viral endetektab. Sa vle di, ti kantite viris la vin tèlman piti, li vin redui zwit zwit, se kòmsi nou ta di moun nan gen zewo jèm sida nan san, paske ti kantite zwit viris ki la a pa ka fè moun nan anyen. Se nan moman e nan stad sa a ke nou di gras ak medikaman yo, si moun nan pran l regilyèman chak jou san sote youn, l ap vin gen yon chaj viral ki endetektab. Donk, li vrèman enpòtan pou moun ki enfekte yo pran ARV yo jan doktè mande yo pou yo pran li chak jou san manke youn. E nan pwochen nimewo enfòmasyon nou dwe konnen sou jèm sida ak ARV, n ap gen pou n pale pi plis sou kesyon endetektab egal entransmisib la. Vwala, se la nou kanpe avèk nimewo emisyon sa a. Mèsi tout oditè ki t ap swiv nou. Mèsi Doktè Belimer pou patisipasyon nan emisyon an. N ap kase randevou pou yon lòt nimewo enfòmasyon nou dwe konnen sou jèm sida ak ARV. Mèsi Cossy, mèsi tout moun, a trè byento. Koute sou radyo sa tout enfòmasyon nou dwe konnen sou jèm viris sida ak medikaman antiretwoviral ARV. Enfòmasyon sa yo se Enstiti Panos, MSPP PNLS ansanm ak lòt patnè sante li yo ki pote yo pou nou gras ak finansman PEPFAR ak USAID.